Si ou se fanatik spò, ou dwe konn kijan yo di tèm sa yo an anglè, tankou, gadyen, tèren, stad, jwè, antrenè, tout sa yo nou pral aprann yo ansanm avèk mwen nan videyo sa. If you met us for the first time, I am Yolens, your English coach. In this video, I'm going to share with you some English words that you should know in English because you will need them to practice. But if you're interested about soccer, you need to know those words in English. The first word that you are going to learn with me, premye mo ou pral aprann avèk mwen jodi an, se stadium. Stadium, ou tande jan m di l? Stadium. Kisa l vle di? Stadium ki vle di stad. Ok? Stadium. Mwen di ki vle di stad. For example, the stadium can hold more than 50,000 people. The stadium can hold more than 50,000 people. Kisa sa vle di? Stad lan li ka kenbe plis ke 50 000 moun. Mwen di stad an anglè se stadium. Stadium. Ok, stadium. Ok, ki vle di stad. Ok, kounye a nou prale pou dezyèm mo an. Men ni. An anglè, mo sa pwononse kòm referee. Referee, right? Referee. Referee, ki vle di arbitre. Ok? Arbitre, an anglè se referee. Referee. Kòman yo di abit an anglè? Yes, se referee. Pa egzanp, si mwen di, l'arbitre a sifflé. An anglè se the referee blew the whistle. The referee blew the whistle. You see? Sa vle di, l'arbitre a sifflé. Abit lan sifle. An anglè, arbitre, ok, se referee. Nan menm fraz ke mwen sot site la, pa egzanp, ki di, the referee blew the whistle. Gen yon mo la ki enpòtan ki se whistle. Whistle, ki vle di siflè. Ok? Something that you blow, you see, it is called whistle. Wè? Whistle, siflè an anglè se whistle. You can repeat after me. Wè, se whistle, ki vle di siflè. Ebyen, l'arbitre a sifflé, se the referee blow the whistle. And now, nou prale pou jwè. Kijan yo di jwè an anglè? Jwè an anglè se soccer player. Ok, la, n ap pale de foutbòl, paske gen plizyè jwè, gen jwè basket, gen lòt spò yo. Men lè ke w ap pale de an foutbòl, jwè foutbòl, an anglè se soccer player. Soccer player. Ok, soccer player ki vle di jwè foutbòl. Pa egzanp, si mwen di frè m nan se jwè foutbòl, ebyen m ap di se my brother is a soccer player. My brother is a soccer player. Frè m nan se yon jwè foutbòl. My brother is a soccer player. My brother is a soccer player. Sa vle di frè m nan se yon jwè foutbòl. Kijan yo di gadyen an anglè? Oh, yes, se goalkeeper. Goalkeeper. Yes, gadyen an anglè se goalkeeper. Ok? Goalkeeper. For example, the goalkeeper saved the penalty. The goalkeeper saved the penalty. Sa vle di, le gardien a arrêté le penalty. Ebyen, se the goalkeeper saved the penalty. Donk la, nou gen yon mo ki vrèman enpòtan la, n ap tou aprann li ansanm avèk mwen. Penalty, an anglè se penalty. Penalty. N ap kontinye avèk mo yo. Si mwen di defansè. Ok, defansè. Kijan yo di defansè an anglè? Yes, defansè se defender. Defender. You see? Defender. Defansè, ok, se defender. Ok, la n ap tou aprann yon lòt mo ki se team. Team ki se ekip, ok, si w ap di ekip an anglè se team. Team, ok, ki vle di ekip. Ekip ayisyèn nan, ok, se the Haitian team, ok, the Haitian team, sa vle di, ok, l'équipe haïtienne. Se the Haitian team. Mwen di ekip an anglè se team. Kòman yo di milye tèren an anglè? Se midfielder. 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 Ok, ki vle di milye tèren. Kòman yo di atakan an anglè? Atakan. Ou kapab di l de fason an anglè. Premyèman, ou kapab di forward, wè, forward, forward, ki vle di atakan, oubyen tou ou kapab di striker. Striker. Now, kòman yo di kapitèn an anglè? La nou toujou nan foutbòl lan. Kapitèn an anglè se captain. Captain. Ok, mwen di kapitèn an anglè se captain. For example, Placide is the captain of the Haitian team. Placide is the captain of the Haitian team. Sa vle di, Placide se kapitèn ekip ayisyèn nan. Ok? Placide is the captain of the Haitian team. Ok? Placide se kapitèn ekip ayisyèn nan. Mwen di kapitèn an anglè se captain. Ok, now, kòman yo di antrenè an anglè? Antrenè, kòman yo di l an anglè? Sa, ou konnen, wi? Yes, se coach. Coach. Ok? Antrenè an anglè se coach. Pa egzanp, si mwen di, kote antrenè a? Where's the coach? Where's the coach? Ok? Because the time is running. Kote antrenè a? Donk, lè a ap kouri. You see? Ebyen, antrenè an anglè se coach. E kòman yo di tèren an anglè? Yes, tèren. Tèren. Kòman sa se di an anglè? Yes, tèren, ou kapab di l de fason. First, ou kapab di pitch. Pitch. Se pa pitch non, guys. La, we have a A sound. This is a short vowel sound. Okay, we say pitch. Ou kapab di pitch, oubyen tou ou kapab di field. Field. Ok, mwen di tèren. An anglè, ou kapab di pitch, or you can say field. Pa egzanp, si mwen di, gade tèren an. Hey, gade tèren an. Look at the pitch. Ok? Look at the pitch. Hey, look at the pitch. You see? Oubyen, look at the field. Hey, look at the field. Ok? Donk, mwen di tèren an anglè se pitch or field. Kòman yo di gòl an anglè? Donk, an fransè se but, men an anglè, kòman yo di sa? Yes, se goal. Donk, se pwononsyasyon an sèlman ki chanje. An anglè se goal. Goal. Pa egzanp, si mwen di, ben, il a marqué un but. Ebyen, se he scored a goal. He scored a goal, wè. He scored a goal. Sa vle di, li fè yon gòl. Il a marqué un but. Ebyen, se he scored a goal. Alò, mwen di gòl an anglè se goal. E now, kòman yo di filè an anglè? Filè. Kòman sa se di an anglè? Yes, se net. Net. Just like this, alright? Just like that. You can pronounce it just like that. You just said net. Filè an anglè se net. Hey, look at the net. Gade filè a. You see? Hey, look at the net. Kòman yo di balon an anglè? Balon. Kòman sa se di an anglè? Yes, se ball. Ball. Donk, sa m vle ou konprann ke lèt L lan, li pa pwononse kòmsi ou di bòl. No, no, ou kenbe l, wè, se ball. Ball. Ok? Hey, that's a nice ball. Ok? Sa se yon bèl boul. You see? Hey, look at the ball. Gade balon an. You see, mwen di balon, an anglè se ball. Now, kòman se di coup d'envoi an anglè? Se kick off. Kick off. Mwen di coup d'envoi an anglè se kick off. Pa egzanp, the referee blew the whistle for the kick off. L'arbitre a sifflé pour le coup d'envoi. Èske ou kapab pwononse l pou mwen? Se kick off. Ok, kounye a, kòman yo di mitan an anglè? Ok, mitan, donk se lè ke, alò, il y a une pause de 15 minutes. Ok, kòman sa se di an anglè? Yes, se half time. Se pa half non. L lan pa pwononse. Ok, se half time. Half time, sa vle di se le mi-temps entre 45 minutes. Donk sa se di an anglè half time. Half time, c'est le mi-temps. Half time. Pa egzanp, the half time is over. Le premier mi-temps est terminé. Alright, the half time is over. Kòman yo di an anglè fin du match? Match fini, kòman sa se di an anglè? Se full time. Full time. Just like this, full time. Ok? Lè pa egzanp, ou wè full time, ou wè match lan fini, and ou wè make full time, sa vle di, ok, c'est la fin du match, ebyen an anglè se full time. Full time. Match fini. Full time. Alò, avan nou kontinye pataje lòt mo yo ansanm avè w, n ap envite w abòne avèk chanèl lan konsa pou w kapab ankouraje nou, pou w kapab sipòte nou, pou nou kapab arive pi lwen toujou. Donk, se objektif nou sa, ki se avanse pou nou rive sou plis moun. Comment dire en anglais séance de tir au but? Anhan, se penalty shootout. Penalty shootout. Kòman yo di kou fran an anglè? Yes, se free kick. Free kick. Se pa kick non, kick. Free kick. Can you repeat after me? Yes, se free kick. Ki vle di kou fran. Ok, mwen di kou fran an anglè se free kick. Free kick, ki vle di kou fran. Ok, free kick. Kòman yo di kònè an anglè? Comment dire corner en anglais? Ou ankò coup de coin. Wè, se corner kick. Corner kick. Sa se kou fran. Kou fran an anglè se corner kick. Corner kick. Kounye a, kòman yo di touch an anglè? Se throw in. Throw in. Throw in. Touch an anglè se throw in. Throw in, ki vle di touch. Kòman yo di fot an anglè? Yes. Pa egzanp la, w ap gade nan imaj lan, sa se yon fot. Kòman yo di sa an anglè? Se foul. Foul. Wè, foul. Foul. Ki vle di fot. Mwen di an anglè fot se foul. Sa se yon fot. It's a foul. It's a foul. Wè, it's a foul. C'est une faute. It's a foul. Mwen di, fot an anglè se foul. Kòman yo di hors-jeu an anglè? Se offside. Offside. Wè, se offside. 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 Pa egzanp, si mwen di, le joueur est hors-jeu. Ebyen, se the soccer player is offside. The soccer player is offside. Ok? The soccer player is offside. Sa vle di, le joueur est hors-jeu. Ok, kounye a, kòman yo di katon jòn an anglè? Katon jòn. Yellow card. Yellow se jòn, and then card, ok, ki se kat. Donk, wè, se yellow card. Nou gen adjektif lan ki avan non an. Wè, se yellow card. E kounye a, kijan w t ap di katon wouj? Red card. Wè, se red card. Red card, ki se katon wouj. Ok, pa egzanp, ou konn tande jwè yo blese, ok? Sa vle di, il y a une blessure. Il y a une blessure. Ebyen, an anglè, kòman yo di blessure? Se injury. Injury. Ok, blessure, an anglè se injury. N ap kontinye avèk mo sa a ki se win. Win ki vle di viktwa. Mwen di si w ap di viktwa, an anglè se win. Si w ap di match nul, an anglè se draw. Right? Draw. Se pa draw, no, se draw. Ki vle di match nul. Pa egzanp, si mwen di le match s'est terminé par un match nul, ebyen an anglè se the match ended in a draw. The match ended in a draw. Sa vle di le match s'est terminé par un match nul. Match nul an anglè se draw. Pa bliye nou te di la, n ap aprann tèm foutbòl yo. Sa vle di, m konnen kijan pou itilize tèm yo. Paske draw, li kapab vle di yon lòt bagay selon kontèks ke ou anplwaye l lan. Ok? Men nan sans, lè ke nou nan foutbòl, draw vle di match nul. Kòman yo di defèt an anglè? Wi, defèt. Kòman yo di l an anglè? Ou kapab di l de fason. Premye fason an kapab di defeat, ok? Defeat, ki vle di defèt, oubyen tou ou kapab di loss. Ok? C'est une défaite, ebyen m kapab di it's a loss. It's a loss. Oubyen m kapab di it's a defeat. Sa vle di, sa se yon defèt. Ok, nan tèm foutbòl lan, si w ap di defèt, mwen di se defeat, Oubyen loss. Kounye a, si w ap di score, kòman sa se di an anglè? Score, kòman yo di l an anglè? Se toujou menm mo an, se toujou menm fason li pwononse. Sof ke ou aksantye sou lèt R lan. Ou di se score, alright? Score. Quel est le score? What's the score? What's the score? Ok, oubyen what is the score? Ok, quel est le score? Ok, quel est le score de ce match? Ebyen se what the score of this match? Oubyen what the score of this game? You see? Donk la ou itilize score, ok, ki vle di toujou score. Kòman yo di chanpyon an anglè? Chanpyon an anglè se champion. Champion, ki vle di chanpyon. Champion. Pa egzanp, si mwen di on est champion, ebyen lè sa m ap di we are champion. Ok? We are champion. Ok? Nous sommes des champions. We are the champions. We are the champions. Ok, si w pa vle di champions pou chanpyon, ou kapab di winner. Ok, winner ki vle di chanpyon oubyen ganyan. Nous sommes des gagnants, se we are the winners. We are the winners, sa vle di nous sommes des champions. Nou se chanpyon. Mwen di ou kapab di winner oubyen ou kapab di champion. Men mwen di des, ok, des champions oubyen des gagnants, sa vle di se o pliryèl, lè sa mo an li sipoze pran mak pliryèl la. Ebyen se poutèt sa mwen di winners, we are the winners oubyen we are the champions. Si w ap di pa egzanp chanpyona, an anglè se league. Wè, jis konsa. League ki vle di chanpyona. Comment dire supporter an anglè? Sipòtè oubyen fanatik. An anglè se supporters, ok? Ki se sipòtè oubyen fanatik, oubyen tou kapab di fan. Pa egzanp, le stade est rempli de supporters. Ebyen, m kapab di se the stadium is full of supporters. Oubyen the stadium is full of fans. The supporters are cheering. The supporters are cheering. The supporters are cheering. Sa vle di, fanatik yo ap chofe ekip yo, fanatik yo ap fè bri pou ekip yo. Alò, nou di fanatik, an anglè se supporters. Right? Supporters, oubyen ou kapab di fan. Twofe, kòman yo di li an anglè? Twofe se trophy. Trophy. Ok, mwen di twofe an anglè se trophy. Ou kapab repete l, wi, se trophy. Yes, ki se twofe. Le capitaine a soulevé le trophée. The captain lifted the trophy. The captain lifted the trophy. Le capitaine a soulevé le trophée. Wè, se the captain lifted the trophy. Ok, mwen di twofe an anglè se trophy. Kòman yo di pas an anglè? Pas. Pas toujou rete pas. Sof ke ou fè yon ti aksantye sou son A ki se pass. Ok? Pass, se toujou pas. Pa egzanp, si mwen di, c'est une excellente passe. Ebyen, m ap di se, that's a great pass. Ok? C'est une excellente passe. Comment dire tir an anglè? Tir. An bon kreyòl se shoot. Kòman yo di sa an anglè? Se shot. Tir an anglè se shot. Pa egzanp, what a powerful shot. Hey, what a powerful shot. What a powerful shot. Ok? Quel tir puissant. Gad on shoot. Kòman yo di arè an anglè? Arè se lè ke ou kenbe boul lan. Ok? Kòman yo di sa an anglè? Arè se save. Save. Ok? Ki vle di arè. Donk se poutèt sa mwen di nou, anglè an, nou sipoze aprann li byen. Paske save nan lòt kontèks, li kapab vle di yon lòt bagay, tankou ekonomize, anrejistre, eksetera. Men lè ke ou nan tèm foutbòl yo, save vle di arè. Pa egzanp, si mwen di, le gardien a effectué un arrêt, ebyen m ap di se the goalkeeper made a save. The goalkeeper made a save. The goalkeeper made a save. Sa vle di, le gardien a effectué un arrêt. Wè, mwen di arè an anglè se save. Save. Kòman yo di siflè an anglè? Whistle. Whistle. Whistle, ki vle di siflè. Ok, mwen di mo an se whistle. Pa egzanp, the referee blew the whistle. The referee blew the whistle. L'arbitre a sifflé. L'arbitre a sifflé. Se the referee blew the whistle. Ok? Siflè an anglè se whistle. Whistle ki vle di siflè. Ok? The referee blew the whistle. Sa vle di abit la soufle. Ok? Abit la soufle. The referee blew the whistle. Kounye a nou pral aprann kèk ekspresyon ki genyen toujou nan tèm foutbòl yo. Pa egzanp, si mwen di passe le ballon, ok, passe le ballon, ebyen an anglè m ap di se pass the ball. Pass the ball. Passe le ballon. Le pli souvan, ou twouve konvèsasyon sa yo antre jwè yo. Oubyen, I mean, coach lan, ki se antrenè lan, nan antrènman, and then ou kapab tande l di passe le ballon, ok? Ebyen, an anglè se pass the ball. Pass the ball. Pa bliye, balon, an anglè se ball. Donk, vèb lan, pass, ok, ki se pass, ebyen, se pass the ball, passe le ballon. Si pa egzanp, w ap di quel but, ok, donk sa vle di an kreyòl ou di gad on gòl, ebyen, w kapab di what a goal, what a goal. Pa bliye gòl, an anglè se goal, ok, what a goal, quel but, gad on gòl. Mwen di se what a goal, what a goal, hey, what a goal, quel but. Kisa ekspresyon sa vle di? Man of the match. Man of the match, ki vle di l'homme du match. Se man of the match. Man of the match, se l'homme du match. E ekspresyon sa, kisa l vle di? On the bench. On the bench. Sur le banc. Ok? Sur le banc, se on the bench. Pa egzanp, ou konn tande yo di, tèl jwè sou ban, tèl jwè sou, donk se kreyòl nou di sou, ok? Donk se kreyòl n ap pale. Pa egzanp, Mbappé sou ban, etsetera. Ebyen, lè sa, w ap itilize ekspresyon sa. Pa egzanp, li sou ban, ebyen, lè sa m ap pale de yon jwè, ebyen, lè sa m ap di se, he is on the bench. He is on the bench. Sa vle di, li sou ban. Ok? He is on the bench. Ok? Li sou ban. Mwen di on the bench, ekspresyon sa, li vle di, sou ban. Si ke w ap pale de yon jwè, ok, donk ou itilize subject pronouns he, pou yon gason, si se yon fi, se she. Ok, ebyen se poutèt sa mwen di, he is on the bench. Sa vle di li sou ban. Oubyen tou m te kapab itilize non jwè an, pa egzanp, Vinicius sou ban, you know, Vinicius is on the bench. Si on dit, le match est totalement ouvert. An anglè se, the game is wide open. The game is wide open. Sa vle di, le match est totalement ouvert. Match lan ouvri. Ebyen se, the match is wide open. Men kounye a si m ap di, match lan fini. Ok? Match lan fini. Ebyen m kapab di, the game is over. The game is over. Pa bliye nou te di ou kapab di match, oubyen ou kapab di game. Se pa game non, se game. Ok, game. Nou fè sa yo nan yon lòt videyo, ou kapab ale sou chanèl nou an w ap jwenn li. Ok, mwen di, match, ou kapab di l game, oubyen ou kapab di l match. Ebyen m kapab di, match lan fini, the game is over, oubyen the match is over. Si kounye a m ap di, yo merite viktwa, ebyen m ap di se, they deserve victory. They deserve victory. Yo merite viktwa. Victory ki se viktwa, donk nou te di l talè an, ou kapab di win, oubyen ou kapab di l viktwa. La nou di, they deserve victory. Yo merite viktwa. Mèsi a ou menm ki t ap aprann ansanm avèk nou, sitou tèm spò sa yo. Si ou renmen videyo sa, n ap sijere w pataje l, konsa plis moun ap dekouvri chanèl lan e y ap aprann ansanm avèk nou, n ap kapab fè wout la ansanm. It was a great pleasure for me to be there with you in this episode and see you next in another number. Ou menm ki ta renmen pale anglè a pi rapid, nou pote solisyon an pou ou ki se 5 liv anglè kreyòl. Liv sa yo se mwen menm Teacher Erlens ki prepare yo. Premye liv sa n ap gade la, men ni, liv sa, se yon liv gramè ke li ye. Sa vle di liv sa se yon liv debitan. Li kòmanse depi nan alfabè, salitasyon, anpil lòt bagay ke w ap jwenn nan liv sa a. Sa a se book 2, ki se liv 2 an. Liv sa a li menm, se yon liv gramè ke li ye. Ladan l w ap jwenn tout tan vèb yo, tout règ gramè yo, kijan pou w fòmile fraz pou kò w an anglè, nan kèlkeswa tan ke li ye an, kèlkeswa tip de fraz ke w bezwen fè an anglè, avèk liv sa a, w ap kapab fè l, ki se book 2 lan. Sa a se twazyèm liv lan, ki se yon liv méthode de prononciation. Liv sa a, se yon boul lò ke li ye, paske nou bay tout metòd k ap pèmèt ou byen pwononse kèlkeswa mo ke li ye an, paske nou itilize de teknik ki vrèman eksplisit e nou montre w kijan pou w pwononse mo yo ladan l. Liv sa a, li gen plizyè pati ladan l. Li gen pati kote de mo ki konn parèt difisil pou moun pwononse, sa vle di de mo konfizyon, e ladan l w ap kapab tou fè diferans yo. Liv sa a, li vrèman enpòtan pou chak Ayisyen kapab genyen l, paske l ap ede w avèk pwononsiyasyon. Sa a se katriyèm liv lan. Liv sa a li menm se fonetik ke li ye, alright? Nan liv sa a, w ap dekouvri tout 44 son ki egziste nan lang anglèz lan. Sa vle di, ladan l w ap kapab konnen chak senbòl yo, ki son ki reprezante yo. Ebyen, liv sa a, li enpòtan ou menm ki pale anglè deja, li enpòtan pou ou, paske se li menm ki pral pèmèt ou pale tankou yon natif, k ap pèmèt ou tande kèlkeswa moun k ap pale avèk ou an. Nenpòt son ke ou tande an, ebyen, se fonetik lan l ap refere w. Ebyen, nan liv sa a, nou byen detaye yo, nou di w kijan ke pou w fè yo. Sa a se senkyèm liv lan, Manman Penmba. W ap wè la menm kenbe m pa ka kenbe l la an men tèlman li lou. Wè, ban m eseye vire l pou wè, wè. Donk sa a se li menm. Men ni. Liv sa a li gen plis pase 700 ekspresyon ladan l. Li gen yon pati ki gen ekspresyon nòmal e avanse. Lè m di nòmal e avanse, pa egzanp, si mwen di w bagay la nan yon nivo ki nòmal e nan nivo ki avanse. Ban m ba w yon senp egzanp. See you later. Donk sa tout moun kapab konnen ki vle di w a pita. Men si m ap di w li nan yon nivo ki avanse, m ap di w catch you later. Alright? Donk nan liv sa a nou byen detaye yo pou ou. Sa vle di nou montre w kijan w kapab di l nivo nòmal, ni nivo avanse, epi nou mete pwononsiyasyon yo anba l pou ou. Liv sa a gen de pati ladan l. Lòt pati an li menm se de ekspresyon ke moun itilize chak jou nou montre ladan l. E dènye pati an se de abreviyasyon ki konn bay anpil difikilte, pa egzanp moun nan kapab tèks ou, pa konn kisa ke yo vle di. Ladan l nou bay pwononsiyasyon yo, e answit nou montre w kijan pou itilize yo. Liv sa a, li avèk tout odyo. Odyo an dire plis pase 4 è de tan. Donk w ap kapab tande tout sa ki nan liv sa a. Ou menm ki ta renmen achte liv sa yo, men sa w ap fè. Gade nan kòmantè a oubyen nan deskripsyon videyo nou yo. W ap wè link website nou an. Donk se sou li w ap kapab plase kòmand lan kèlkeswa kote w ye, w ap kapab jwenn liv sa yo san kè sote nan kèk jou depi ke w fin plase kòmand lan. Oubyen ou kapab kontakte nou sou WhatsApp nan nimewo sa ki se 48 78 17 76 pou plis enfòmasyon.